Se nèg yo sanse ou kraze live la nan menm aswè a vre. Bon, m t ap kite l kòmanse pale, men li gentan li pa t nan stil mwen tou. Bon, se pa grav, tout moun ka pa nan stil yon moun, ou konprann. Petèt li te ka kòmanse pale, men m t ap fè w tcheke yon lòt pou mwen tou. Pwoblèm, pwoblèm, ann avanse. Mezanmi, Wix, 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 Wix. Bon bagay, bon bagay fanmi m. E Rodney nan kouri. Ok baz men, kòman w ye la menn? Bon, non pa m se James, m ap viv USA. Mwen gen 29 an. Mwen jis enterese pa demwazèl ki renmen pou li. Anben ok, anben, men fi an, pale avèk fi an epi kreye konvèsasyon nou sipoze kreye a. Bonswa demwazèl, kijan w ye? Byen, mèsi. Bon, mwen tande ou te di non, men ou jis pa di ki kote a, ou te di w ap viv USA, ou pa di nan ki state non la w ap viv. M ap viv Florida. Ok, so, m ap viv Indianapolis, jan m di w la. But m ap viv, mwen m ap viv, mwen selibatè. But m panse se paske m selibatè ki fè m rele pou ou, ok? Epi anplis, m pa gen timoun. M ap viv pou kò m. Vrèman, epi tou m ap tou rale felisite w pou si bèl bote sa w gen an. So, m vrèman kontan sa, ok? Bon, finalman, pou m byen di w, m vrèman apresye w anpil, ok? But, sa vle di m rele, e paske, but, sa finalman m pa di l pou enterese, pou enterese avè m, ok? But se paske m apresye w, but m jis m rele pou ou. Bon, m panse sa depan de konvèsasyon an, epi tou si w wè sa mache, but si nou ka fè l, n ap jis fè l. Pa kanpe pou m wè w, pou m wè wotè w. S on moun, s on gason kout oubyen wo? Bon, pa vrèman kout non. M manti w, m pase mezi 1 mèt 94. Ah, men ou pap ka fè ti kanpe? Oh, ti kanpe, ti kanpe, mwen te konn nan kote yo la, m ta kanpe la. Si misye 1 mèt 94, misye wo anpil. Ya, m wo anpil, 1 mèt 94. Konnen pou m ka wè prestans li, gwosè l. But finalman, m pa tèlman gwo, mwen se 1 mèt 70, ok. Bon, e jan w ye la. M pa tèlman gwo, ok. Men konsa, si se pou wotè a, mwen bon wotè, ok. Ah, ou genlè sexy. Ok. Ou pa gen timoun? Mwen menm? Ya. Ya, m gen yon demwazèl, wi. A ki w ap viv? Zan. M ap viv pou kont mwen. Ok. Bon, jan w wè pou m byen di w, a di m ap rekòmanse ankò. E paske mwen enterese ansanm avè w ki fè mwen rele w, ok. Bon, malgre gen se bagay m ta vle di, men m plis kòmsi m plis ta vle fè an prive pito. Ki laj ou menm? M te di sa deja, m gen 29 an. 29 an? Ya. Oh, m pa t tande. M gen 29 an, so a di m ap viv pou kò m. M selibatè. Anplis, se paske m selibatè ki fè m moute la. Si m pa t selibatè, m pa t ap moute. Ebyen, ok. Kontan tande w. Mwen menm tou. So sa m ap fè, so a di m ap abòne ansanm avè w, epi tou, m fè l deja. Paske m sot gade pwofil ou, m fè l deja, ok? Dakò, mèsi. Men anplis, m ap tèks ou, sa vle di m pa vle kòmsi pou tèks mwen mouri nan inbox ou non la. Bon, m pa twò enterese non. M renmen gason ki yon ti jan nwa, ki yon ti jan pa twò sexy. Ou se yon bo gason wi, men mwen plis renmen gason ki yon ti jan gwo bagay. Ou konprann? Ok, m konprann, ok, sa va. Aprè sa, m felisite w, bèl ti gason. Ou menm tou, m felisite w, so, ou se yon bèl tifi, epi tou, kenbe la pa lage, ok? So, bon, m ta swete ke a di moun pa w la w ap chache a, ou jwenn li. Ok, mèsi. Yo, Toto, anpil love pou men. Yeah, bon bagay baz mwen. Alright. 35 an, m ap viv Florida. Ou gen 35 an? Yeah, m ap viv Florida. Ok. M pa gen pitit, m pa gen madanm. So, se ou m bezwen, ou madanm. Mwen menm? Oh yeah, pou sa m rele. Ou ka fè yon ti pale m de ou plis? Mwen gen madanm, but m te deja nan relasyon lontan. W ap viv pou kont ou Florida? Non, m ap viv ak kouzen m. Kouzen m, madanm ni, tout sa. Ou ka fè ti kanpe pou m wè w? Kanpe, wi, fò m met. M ap kanpe tou. Ou vle m met yon mayo sou mwen byen rapid? Oh, ou pat gen mayo sou ou menn? Men nan pisin misye vin la menn. Talè m ap fè sa tonton, byen rapid. Ah, jere sa, jere sa. Wix, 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 challenge sa plen, li plen zanmi m, li plen. Isi nan so, m pa nan reason bro. Yeah, yeah. Non, pa ta si w te san mayo non baz, m t ap gentan di w sa lontan monchè. Si w te wè m nou pa t ap ka wè sa men. Mwen menm m gentan wè m deja, m s on moun ki wo. Non, m pa gen pwoblèm, so mwen m pa kout non menn, m wo, m se 5 pye. Konsa m di w la. M konprann. Yeah man. Ok. Bon, m pa enterese. Toto, m pa enterese. Ah, mèsi bro, mèsi cheri. Alright. De rien. Ok pase. Alright, ben piche bro. M renmen gason nan prestans. Ok, talè, tann, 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 tann. Fò w bay ti mesye yo tan pou pale ansanm avèk ou tou. Dèfwa ou konn wè fizik moun nan pa enterese w epi sa k sot nan bouch li vrèman ka atire atansyon w, tout bagay sa yo nèt. But m pa kont ou non, m pa kont ou. Èske w konprann? Men fò w fè moun yo fè yon ti pale ansanm avèk ou tou pou w wè kisa k nan may moun nan, e si moun nan ka rale w mennen w vini, tou sa. Yo pa pale, depi yo moute yo jis di men kòman yo rele men laj yo, y ap viv pou kont yo, yo pa gen pitit. An vrè pa gon konvèsasyon k fèt vre. Pa gon. Yo plis bagay, yo di m deja di w cheri m gen 35 an, m dis, m dat. Li pa di anyen ankò. Yo pa koze, kòmsi m ta di w jèn, la plupart des jeunes kounye a yo genlè pa konn kòman pou yo koze a fi. Ok. E sa k fè m selibatè toujou, paske pa gon gason ki rive sou mwen nan jan m bezwen an. Kijan w bezwen l? An men tou di l la non. M bezwen pou moun nan koze ansanm avè m, pou l tout sa m t anvi tande yo, pou l di m yo. Men, depi yo kontre avè w, cheri w ka sòti tèl, ou ka ann al nan restoran, fè ti pale ansanm avè w. Dèfwa moun nan menm nan telefòn ou wè l pa ka pale, alevwa lè l rive nan piblik devan lòt moun menm. Ou pa, m pa bezwen di w anyen. Yeah, m konprann, m konprann sa w di an. Men mezanmi, ti mesye, sa l di, sa medam yo, se pa premye fwa sa rive non. Lè ti mesye yo vin la, yo just prezante tèt yo, epi yo just kanpe la, tou kou, yo pa di anyen ankò. La, yo pa di anyen ankò. Men e pa mwen k pral koze ansanm avè w. Yeah, sa w di an, sa w di an, sa w di, sa w di an fè sans. Sa fè de moute la, yo pa koze vre. Di a w ap Non, e dwèt mwen k pa beni, cheri. M gen jèn jan nan anba live mwen, dwèt mwen k pa beni, m pa ka tonbe sou yo dirèkteman, cheri. Men m gen gason la k ka fè w kontan la, prèske ou marye menm. Ou te gentan konnen non la ou selibatè ou vini ya, tout moun gentan konnen w ap viv pou kont ou, ou pa gen pitit, se pa manti y ap bay. Men gen lòt pawòl fò koze toujou. Mesye yo pa koze. Waw. Ti mesye fòk nou koze. Gen pwoblèm sa avè nou vre ti mesye. Yo pa koze. Nou fon ti desann al pran de seri de nèg ki yon ti jan pi ba nan demand yo. Ann avanse. Wi, Boy de Boston, e ou menm? M anfòm wi cheri, depi w wè m byen m gentan byen mwen menm, pase e pou tèt sa m rele, m rele si w pa byen m pa tap rele pou ou pase fò m konnen si w byen. Bro mete kamera, mete kamera, bon bagay wi menn, men mete kamera pou nou. Mwen pase m fèk moute m ta renmen fon ti pale plis pou m aprann de ki stil moun ou renmen. Bon, ou ka diskite, m ap gade w pou m wè si nan stil mwen. Bon, m renmen nèg ki, m pa renmen nèg k ap douko. M renmen gason ki respekte moun, epi depi gason an nan sans mwen tou, m ap kontinye pale ansanm avè w. M pa gen pwoblèm a nèg ki dye, men depi nèg la ap douko m pa bezwen l. Ou konprann? Plis, fò nèg la kanpe tou pou m wè si l s on moun ki gwo, si l s on moun ki seksi, si li kout, si li wo, pou m wè prestans li. Nan sans ou bezwen nan konsa menm. Ou vle m kanpe? Mwen bay, mwen ka fè ti kanpe. Mwen menm tou m ka fè ti kanpe. kanpe pou ou si w vle. Wi, m vle w fè yon ti kanpe mwen, m vle sa wi. Pa gen pwoblèm, paske defwa m mande yon moun fè yon bagay pou mwen, sè ke m ka fè l. Sa se mwen menm, sa se devan mwen, sa se dèyè m, sa se anlè m, sa se anba m. Re ban mwen dèyè a. Eskize m si m fwe e. Pa lontan mwen. Ah wè cheri, fò pa timid wi. Kòman mwen menm? Ou non, ou ka eseye ba l mwen pou m tande bri a. Oh non. Wè men. Wè men. Oh e e Vanessa ou gon ti eko, fè kòmsi wap gade yon mesaj, desann ekran remoute l ankò. E ki kote wap viv? La. Ok, ou gen timoun? Ok, li ap viv avè w? Wi, l ap viv avè m. Ah, ok. Mwen m pa byen di kote m ap viv, ou gentan wè l deja. Ah, w ap viv Boston? Ya, e sa k fè l rele Fòy de Boston. Ah, ou pa gen pitit, w ap viv pou kont ou, ou pa gen madanm, ou pa viv an fanmi? Non, m ap viv an fanmi, men m gen yon pitit, pitit la Ayiti. Ah, bon, ou pa gen pwoblèm madanm isi a. Konbyen tan w gen isi an? M gen 2 zan isi. Ah, ok. Ou sòti Chili, Brezil oubyen Ayiti? Ayiti, m te vin sou viza, m te gen viza, m rete. Ah, ok. Se byen sa. Ya. M ap felisite w tou, ou se yon moun m wè ki vrèman nice e m felisite sa. M pa konnen. E ou sa k sou ou a fè w byen anpil tou. E m pa konnen si tout moun ki rele w wè sa, men m wè sa sou ou a fè w byen e ou fè l byen tou. Pafwa gen de lè se fòm moun nan ki anfòm, tout sa l mete fè l byen. Ou konprann? Ya, m pa konnen si m ka tou, kòm m te gentan follow. Depi anvan m rele m gentan follow w deja, mwen m pa t konn si w t ap follow m back mwen. M te gentan follow depi anvan m rele sou live la. Ou konprann? Follow mwen? Ya, depi anvan m rele, depi lè m ap m al gad paj ou, m di ok. Menm lè m pa rele, menm lè yo te. Ah, anvan m rele, ou te gad paj mwen avan. Ya, m pa ka rele pou m pa resi kokobe. Ebyen pa gen pwoblèm non, e m follow back. M panse nou ka pale apre sa. Ebyen ok. Ya, m panse gen seri de pi bèl pawòl toujou. M pap pale pou ou ka pa pèdi m, pase ap gen twòp moun k anba live la k ap renmen tande w. M ta renmen sèl ou k ap tande yo sèlman nan zòrèy ou. Ok. Ya. Ou ka voye mwen pou mwen. Kisa? Ou ka voye yon lyen mwen. W ap jwenn plis ke lyon cheri. E nan avyon m prale Florida jwenn ou. M ap voye, m ap trouve yon avyon pou ou. Florida? Wi. Ah bon. M ta renmen jwenn plis ke lyon. Sa m rezève pou ou ap plis ke lyon. Kite, kite, kite tan. N ap mache avèk tan. Kite tan mache. Ebyen ok, Fòy de Boston. N ap kontinye pale. Dakò cheri. Toto mèt desann mwen, pase mwen m pa pral rele w ankò, e sèl li ki enterese m la, m pap menm al sou live la ankò mwen. Bon bagay baz. Bon bagay, bon bagay. Ah. M ap tou desann tou wi. Mèsi anpil. Anben ok, anben ok ma chérie. Kontinye, konprann? N ap kontinye pale, bon si sa pa mache m a tounen ankò dèyè yo. Pa gen pwoblèm ma chérie. Alright.